tonbe malkadi nan lari a. M ap mande tout dyaspora, swadizan ki nenpòt kote w ye nan lemond la, li mèt se 50 dola w ka bay, 10 dola w ka bay, 20 dola w ka bay, bay li pou yo kotize pou manifestasyon k ap fèt le 17 oktob la, pou nou wè si nou ka desann 11 kouwe kochon nou gen Ayiti. 11 mal chen, 11 sanwont, 11 nen frèt. Gen 9 tchoul, plis vye premye minis sa a, plis antèt antèt la ki se Mateli k ap pase yo lòd, ki se tchoul Oksidan an. M ap mande tout moun an jeneral, si nou renmen peyi nou menm jan avè m, pataje videyo sa a. Paske isit Etazini, m ap travay, m gen kòb, men kòb mwen gen isit la, Se Ayiti pou m t ap kreye anplwa ansanm avè l. W ap gade la nan bank Citizen Bank isit. Mwen genyen 13 milyon dola limpio. Ok? Ou wè tout sa w ap gade la, se papye Citizen Bank. Lè m pral depoze kòb labank, se pa 300 mil, 400 mil, 500 mil. Kòb sa, imajine w, m pa bezwen fè plis pwogrè isi ansanm avèk kòb sa yo. Mwen ta vle al kreye anplwa Ayiti, met biznis. Ayiti tè pou piyay. Al konstwi Ayiti pou m pran plezi m. Men imajine w peyi a pa gen leta. M ap mande pou nou tout dyaspora met ansanm, n ap kotize pou pèp la ka kenbe fèm nan manifestasyon sa a pou nou wè si nou ka lage atè e 11 kouwe kochon nou genyen Ayiti a. E pa 11 sitwayen. Moun sa yo, manman yo avèk papa yo ki te fè yo a genlè pa gen santiman. Yo pa ba yo konsèy pou yo bay peyi a yon souf. Ok map mande tout moun ki konn nan live mwen an jeneral ni ou konn jwenn kòb ni ou pa konn jwenn kòb nan menm ou pako jwenn èd mwen espere yon jou wap jwenn èd mwen pataje video sa ok poul rive jwenn tout dyaspora poul rive jwenn an tèt revolisyon an ok map bay èd mwen nan manifestasyon an paske mwen m santim bouke m anvi al konstwi ayiti twòp moun kap mandem sou tiktok la sim te al ayiti m te met yon 3 400 moun travay. 3 400 moun travay sa yo tap kòmanse ka ede kèk lòt moun nan moun kap mandem yo mezanmi tanpri edem fè video sa rive pi lwen pase isit m gen biznis isit m gen tout bagay isit m pap jwi lavim gen moun ki pa gen kòb mwen gen ki kap viv pi byen pasem men si se te ayiti m te ye m tap viv alèz map mande tout moun kap nan live mwen aswè a pataje video sa e chak on moun nouvo moun ki tonbe sou video sa Patajel poul rive jwenn 11 kouwe kochon nou genyen an tèt peyi a kap souse peyi a ki fè peyi a paka nou pyès ayisyen nou paka pale avèk pyès lòt nasyon yo gade nou kòm chyen tanpri mezanmi edem fè video sa rive lwen ok se milyonè blackberry nice kap pale ok yon sitwayen k renmen peyil ki ta renmen al fè pwogrè nan peyil pou konpatriyòt mwen yo ok pase mwen m espere ke tout moun nou pataje video sa avèk fyète avèk kè kontan poul rive jwenn e an tèt revolisyon an poul rive jwenn kouwe kochon yo ok poul rive jwenn atis yo poun fon inyon ansanm tout dyaspora yo poun fon inyon ansanm pou nou retire e 10 kouwe kochon 11 kouwe kochon sa nou gen an tèt peyi a kap souse peyi a ki fè nou paka gade pyès lòt nasyon nan je ok chak moun ki pataje video sa m di w mèsi e ou son moun ki renmen peyi a tou ou pa patajel pou mwen ou patajel pou peyi a ok.